Larisi, rejyon Kalouga, vilaj Asansyon. Legliz de etaj ansyen Senyè a. Nich nan miray enteryè nan lotèl la. Gen yo ni menm jan an so lòt bwa. Dimansyon nan tanporèman ni la yo te ogmante. Gen yon miray brik ak yon tinik. Epi gen ni la te itilize enstale yon recho. Ou wè brik yo kraze. Lajè ak wotè nich a te ogmante. Pou mete yon recho isit la, yo kase yon twou nan tèt la epi yo mete yon chemine. Brik yo nan miray la yo kenbe ansanm ak motye blan. Solisyon revòk la gen koulè mawon. San tanp lan, premye etaj. Yo fè yon kanal anba nivo etaj la pou founi lè frèt deyò nan recho a. Se konsa, recho a pa gaspiye lè cho nan chanm lan. Kanal lè a te fè espre ak viralis pou lize rafal lè. Yo te fè ni nan poto a pandan konstriksyon legliz la. Nich la te elaji pou akomode yon recho. Yo kase brik yo soti nan poto a. Rès yo a yo vizib. Yo fè yo tou pou chemin nan. Tou kotchi ak frap desann brik. Yo te fè yon recho tou nan poto vwazen. Tras chanjman brik yo kenbe ansanm ak motye mawon. Yo te fè yo tou tou anlè recho sa a pou pèmèt chap. Yon chemin metal yo te met si la. Mwen te monte nan dezyèm etaj legliz la. De tou yo vizib isit la. Yo jwenn yon tou nan fon an, nan tou san fon an. Sa se yon tou pou yon chemin. Etaj a nan dezyèm etaj a la tonbe akoz modènizasyon sa a nan bilding lan. Mwen te monte tou sa a depi premye etaj la. Yon tou kase nan plafon an pou yon chemin. Pou pote tiyo a deyò, yo fè yon tou nan miray deyò legliz la. Sa se tou a sanble soti deyò. Brik yo frap soti ak chip. Lè Larisi yo te bati legliz sa a, Larisi te cho pandan tout ane. Pa te gen okenn jel, pa te gen okenn nèj. Pa te gen okenn nesesite pou chofaj. Men klima a chanje. Nou te oblije adapte bilding yo a kondisyon frèt yo. Enstale recho a kraze nan chemin. Istwa syantifik kache reyalite chanjman nan klima enpòtan nan tan lontan an.